Bonjour, bonsoir mes chers amis, m espere nou anfòm jodi a. Nou wè m ouvri videyo a sou yon konvèsasyon WhatsApp. Donk, bon m pale nou de yon bagay ki, yon ti update ki gen sou WhatsApp tou dènyèman. M ap asire m ke m pa fè videyo sa twò long, ok? WhatsApp pèmèt jodi a ke w kapab edite yon mesaj ke w voye bay yon moun oubyen bay yon gwoup, m pa konnen kote ke w voye mesaj la, menm si l te nan yon gwoup, ou voye mesaj la, ou ka edit, sa vle di ou ka chanje yon bagay ou di nan mesaj la, menm aprè ou fin voye l, ok, il suffit que li pa depase 15 minit, se sa prensip lan ye pou kounya, donk si 15 minit gentan pase, li di, update la di ke w pap ka edit mesaj la. M pa eseye vrèman fè l aprè 15 minit la, men ok, si 15 minit poko pase, menm si w te voye mesaj la bay yon moun, ou kapab edite li. Ok, ann gade. E m ap voye yon mesaj bay brother mwen, Mackenson, se nèg pa mwen. Donk bon m voye mesaj bay misye. Brother, m ap di misye, brother, sa w ap ban m la? Misye p ap konn sa m ap fè paske li pa konnen si m ap fè videyo a vrèman sou bagay li. M di misye sa m ap ban m la, ok? Mesaj la ale, pa vre? Ou dakò ke 2 bar la ale, pa vre? 2 bar la, mesaj la ale. Kounya, sa m fè? Mwen klike sou mesaj la, menm jan lè m ap chwazi, mwen kapab fè yon reyaksyon anlè a. Mwen kapab star mesaj la, sa vle di mete mesaj la nan yon pati espesyal nan bwat, sou WhatsApp mwen, pou m kapab, paske ou ka, ok, bon m pa pale de star la kounya. Reply, se m ap reponn a mesaj la. Forward, m ap transfere mesaj la ba yon moun. Copy, m ap kopye mesaj la. Edit, vwala, men tèm nou bezwen, edit, n ap edite mesaj la. Ok, e info a se yon lòt bagay li menm, siprime lòt bagay. Ok, nou prale nan edit la. Nou wè ti kreyon an pa vre oubyen ti plim nan, nou klike sou li. Wè, mesaj la moute la. Kounya, èske sa m te vle di misye? Brother, sa w ap ban m la? Sa w ap ban m la? M blanch wi menn, ok? E blag m ap fè misye, misye pa janm ann Ayiti menm, donk, e blag m ap fè misye, men misye pa konn sa. E apre, lè l wè videyo a, l ap konnen m t ap fè l. Ok, m blanch wi menn. Wè, m ajoute sa nan mesaj la. Oubyen, m te vle di sa w ap ban m la, m te di sa w ap ban mwen la. M pa konnen, m vle chanje mesaj la pou m montre misye ke m edit mesaj la. Wè, m voye mesaj la ale. Ok, wè, m edit mesaj la anba a, li ekri edite. Li tou di misye ke mwen menm m edite mesaj la. Misye panse m t ap di l yon bagay vre, li reponn mwen vre wi. Misye reponn mwen. Ok. Ok, sa m t ap aprann nou mezanmi. Al eseye l non, si n di m si l mache, men asire vrèman ke ou update WhatsApp ou a, ou mete l ajou. Ok, mete WhatsApp ou ajou epi al eseye edite yon mesaj ke w voye bay yon moun anvan 15 minit pase lè w fin voye l, epi w ap ban m rezilta. Ok, enjoy e bon dimanch. Anpil lanmou.